gen moun ki gen konpetans k al lekòl, k ap reflechi pou kominote a. E gen de paran responsab ki gen de jèn lakay yo ki trè respektye, wè, ki al lekòl, ki aprann metye, k al nan fakilte, tou sa. Sa vle di ke nou pa gen, nou pa an difikilte nan nivo sa. Nou pa an difikilte nan nivo sa. Men si w ta gen yon mesaj pou jèn sa yo, se kisa l t ap ye menm? E si m ta gen yon mesaj pou jèn sa yo, e apa de sa n ap avanse avè yo, n ap ba yo fòmasyon, m ta mande plis lòt yo pou yo rejwenn nou anndan kominote an, n ap ba yo fòmasyon, n ap ede yo a oryante tèt yo. E n ap pwofite okazyon sa a, si n pa t fè l nan premye tan, pou n di Grèt mèsi ki dakò akonpanye nou, pou n ede jèn sa yo nan montaj antrepriz nou gen ide a, e nan fòmasyon jesyon antreprenarya, jesyon antrepriz, nan maketin, etsetera. N ap remèsye yon lòt staf ankò ki kenbe yon espas pwòp, si w ap gade, se espas lokal Pak de Matisan, ki t ap dirije pa Fokal e ki toujou ap dirije pa Fokal, ki pa t fèmen pòt pou nou dè ke nou te mande yo espas la pou nou fè aktivite avèk jèn yo, yo te dakò, yo te ba nou espas la pou nou ke nou te fè aktivite. Alò, se yon remèsiman espesyal. Ok, mèsi.